Ann antre non, m ba w fich la. Ann antre, fò m ba w prensip yo, cheri. Te m di w, te m di w, te m di w, cheri. Lendi w pral travay. Fò m ka ba w prensip travay, chèf travay la m ye. Non, ou ka ban mwen la, kisa w pral di m anndan w pa ka di m la? Oh, eskize, cheri, anfòm, patnè. M pa kontwòl ou menm. Salut, chérie. Bonswa. Depi maten m ap rele w menn m pa ka jwenn ou menn. Ay pa fòt mwen, telefòn mwen bagay men epitou menn, m ap jan l t ap vin kote m menn, fò m te resevwa l menn. M pa t fokis sou telefòn menn. Ou konnen w gen 4 mwa w pap travay menn, yo bezwen 10 moun ki pou leve mòtye nan konpayi a menn. Sa w ap fè menm? Sa misye ap di la vrèman menn? A monchè. Apa misye vire do l ale. Sa t ap benyen chen an nan mwen tande. A monchè. Oh, tann, tann, tann. Li pa t ap travay? Misye pap travay, misye gen 4 mwa l pap travay la. Kisa? Epi l ban bon espra travay depi kèk tan wi. Sa l te konprann? Sa l te bezwen fè la a? Ou konn yo. Ben ok, Bondye fè w te vin la. M ale, n ap wè yon lòt fwa. Mezanmi, hey, mesye sa manke bon pou mwen la wi. Wè. Yeah, man. Sa vle di, se jan m di w la, sa vle di, gon seri de bagay. Kèlkeswa ki peyi an, nenpòt moun k ap bay pwoblèm nan mèt la, premye bagay yo chache fè, se chache wè a moun nan. Yo pa di kòmsi, yo pa detwi w pral detwi moun nan, ou wè sa m di w la. Men sa vle di, se nèg la k pwoblèm nan, omwen, si se pre w ka pran nèg la, oubyen mete l yon kote, oubyen pale avè l, whatever, ou wè sa m di w la. Monchè, selon mwen m di w, Anèl fè anpil hit vrèman menn, anpil hit. Misye gen moun dèyè l, leta, lè w ap pran Gracia Delva, lòt lòt k ap bay zam bagay kòmsi nèg la fè plis hit mèt la. Men si gen prezidan nan yon peyi mèt la, yon sèl moun k ap bay yon peyi pwoblèm konsa Men se sa m di w, sa pa fè sans. Se yon moun, yon moun pa ka domine yon peyi konsa, mèt la. Gade kote n ap viv la menn, nou la nou Brezil. Isit pa ka gen bagay sa. Nou la nou Brezil, sa pa ka fèt mèt la. Yon prezidan y ap mete w, y ap mete w nan prizon menn. Y ap mete w nan prizon nòmalman. Ou wè sa tris pou yon sèl moun ap domine yon peyi patnè. Sa tris menn. Ou wè sa m di w la menn. Ah, m p ap ba w manti. Imajine w menn, pou valè gwo towo k genyen, gwo towo k genyen menn, pou yon sèl moun ap domine yon peyi. Men, pandan n konsa patnè, pandan n konsa patnè, Anèl prèske jwenn bouchon l wi men. Ti sourit mete lapè, depi w wè Anèl pran yon ti bagay tou piti kenbe nan men l plis nèg sa yo k tonbe a patnè m, misye gen pou rantre tankou yon fo kòb. Bon m di w yon bagay menn, men nan moman la peyi a vrèman cho la menn. Peyi a vrèman cho, mèt la pa gen peyi, men yon sèl kou konnen ke Anèl gen 3 nèg nan bouda l. Kanal divan nan kò l, ti sourit nan kò l, li annafè a leta. M vle konnen m wè si misye p ap rantre tankou fo kòb patnè. We got a Paul. Kèt bonjou ap avanse sou mwen la. Patnè a pat ka resevwa m bay sa pou m fè. Kòm m gen de lòt patnè ban m rele ti blan, m ap eseye rele, m ap eseye rele Dread, Dread pou m wè. Kèt. Aktyèlman la anba vrèman cho la patnè, vrèman cho man. Anba cho vrèman, men Ti Sourit ap bay pwoblèm patnè m. Anèl ap bay pwoblèm. Ti Sourit prèske se bouchon Anèl li ye patnè m. Kanal divan nan kò l, lapolis nan bouda l menn. Fò nèg, bon eskize, eskize, m ap Ah ok ok, ou mèt pran apèl la patnè m. Wè, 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 atnè raz mwen. Ye, Joe sa k ap fèt? Monchè m pa tande w menm depi w ale a m pa tande w menm non menn sak regle kòman bagay yo ye menn kòman w wè dèyè a kòman w wè lòt bò a esplike m. Yeah man, ou konn janm di w la man, se konsa bagay yo ye man, nèg nèg Bagay serye. Trankil, san fè bri man, ou wè sa m di w la. Paske ou konnen pa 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 gen fè fò baz, ou wè sa m di w la pa gen fè fò man, se se poze ou ka poze man, nèg tou poze man. Oh ba a monchè ou menm bon bon jan wap esplike m la wap byen pase wap viv wap viv wi la si si bon jan wap esplike m la lòt bò a hein wap viv wi. Ah monchè bagay tèt chaje nèt baz bagay tèt chaje depi lèm pile tè sa patnè m santi m son lòt sòl frè wè sam diw la bagay nòmal nèt menn bagay bagay malè bagay malè menn ou konnen m pap baw manti baz bagay malè menn. Tèt chaje tèt chaje Ebyen m gen pou m debake tou. M gen pou m debake tou. Yo, monchè m pap baw manti menn. Mwen depi w vin bò isit la la patnè wap santi ke ou nan yon lòt mond menn. Wè sa m di w la wap santi w nan yon lòt mond, ou nan yon lòt vi. Kòmsi se de bagay ou pat konn viv lè w te nan peyi w patnè yo wap viv bò isi a menn. Bagay nòmal patnè, bagay nòmal. Bon lè w vini, lè w vini wap wè baz. Bagay nòmal nèt menn. Men monchè sa w konnen k pase. Mwen te. M gen viza tou. Èske w konprann? M gen viza men m te kontakte yon patnè m. Misye te travèse bò kote l. Sa di misye te resevwa m. Li pa t pozitif. Misye di mwen bon li pa t ap kapab. Paske kay li se li menm, madanm li sèlman, pitit li k ap viv ladan l. Kounya vi ke m konn se kolòn mwen ki dèyè a menn, kounya m di bon, m ap ba w bri, kèlkeswa jan sa ye m konnen w ap ka jere m. Monchè, aranje w, lan jou k ap vini yo la m ap achte biyè pou m desann kote w la menm. Ok. Monchè, bon m di w kouzen, ou konnen m pa ka ba w manti menn, ou konnen m pa ka ba w manti, ou konnen m pa ka ba w manti, fò m mete w alèz. Monchè ou konnen m fèk vini menn m apèn m apèn gen 4 mwa nan peyi a la menn monchè m pa baw manti menn ou konn kòman ayisyen ye menn si moun yo ta tande bagay sa menn nan bouch mwen menn monchè m pa baw manti genlè yap tou di m mal jwenn ou malgre w poko vini. Sa vle di san m poko vini yo ka menm di w tou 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 sa vle di tou al jwenn mwen. Sa vle di menm ke m poko vini yap di w tou al jwenn mwen. Ebyen, pa gen danje, pa gen danje, pa gen danje, pa gen danje maestro, pa gen danje. Paske w konnen, ou konnen lè w fèk vin nan yon peyi menn ou pap travay bagay sa yo menn epi se kay moun ou ye, ou konnen gen kèk bagay ou pa ka, gen kèk desizyon ou pa ka pran yo, ou wè sa m di w la. Sa vle di menn w ap eskize m anpil wi frè m, w ap eskize m anpil men bon e pa fòt mwen menn. Ou konprann, m swete w konprann bagay yo. Sa vle di menm ke ou poko viv aletranje men m panse fò w ap tande pale de vi aletranje, kòman sa ye, kòman lè w fèk vini epi kòman lè w pa lakay ou tou kòman sa ye. Ou wè sa m di w la menn? Sa vle di m panse w ap konprann menn, w ap eskize m anpil baz. Ou wè sa m di w la? Men oke, alavni pou petèt nou ka viv ansanm, ou wè sa m di w la, men pou kounya bòt li p ap posib menn, negatif menn. Ou konnen, vi aletranje, so depi w p ap travay, so ou pa lakay ou, bon, oke, ou konnen, bagay yo, ou konnen, gen bagay, gen bagay ou pa ka fè, ou wè sa m di w la, gen desizyon ou pa ka pran menn, ou konnen nèg fèk vini menn, so, fò w konprann sa menn. So, m still pale w de peyi a, ou wè sa m di w la, m still pale w de peyi a, kijan vi a ye, ou wè sa m di w la, se jis sa sèlman. Konprann? So, w a eskize m anpil baz, m swete w konprann mwen menn, ou wè sa m di w la menn, paske w konnen kòman laplipa de ayisyen kòman yo ye menn, ou konnen tout sa yo ka di, ou konn tout sa yo ka fè menn, ou wè sa m di w la menn. Yo, w a eskize m, w a eskize m anpil wi brother, eskize m anpil menn, anpil eskiz menn, ou wè sa m di w la menn. So, m t ap byen renmen w bò kote m menn, ou wè sa m di w la men ou konnen. E posiblite a pa pèmèt mwen, ou wè sa m di w la, gen bagay m pa ka fè, gen desizyon m pa ka pran menn. W a eseye konprann mwen baz. Ou wè sa m di w la menn. So, pil respè menn. Enben ok menn. So, respè menn. Yeah, n ap toujou ret an kontak, nenpòt sa gen an m ap di w, m ap fè w konnen menn. Ou wè sa m di w la menn. Enben ok, pa gen cho non. Enben ok menn. Respè menn. Enben ok baz, pa gen danje non. Bye bye, ya n a pale. Ya. Shit man. Pa ka jere misye la, bagay la pa fè m byen non man. Oh fuck man. Fò m eseye wè jan m ka fè la pou m jere misye man. Fò m fè yon jan man. Ah monchè man, sa w fè la patnè m? Monchè, yon patnè te rele m la papa man, misye Ayiti man, misye fèk ap vini patnè man, misye rele m pou m te ka jere l man, men ou konnen man, yo misye e frè m misye ye man, so m pa ka, m pa t ka pa pale a misye man, wè sa m di w la, malgre jan bagay la ye man. M ka konprann sa, ou te mande m eskiz man, men fè ti tan w fè la patnè m? Ah monchè. Nèg la pale avè m, m pa ka pouse l non mèt la, nèg la e frè m li ye frè, m pa ka pouse l non man, wè sa m di w la Ah bon, pa gen pwoblèm patnè m, m konprann. M te oblije jere nèg la, si nèg la ap vin nan peyi a man, wè sa m di w la man. M konprann, mwen konprann. Yeah baz, ou konnen men avan yè m fin ap reflechi men. E yon ti fanm kwaze ansanm avè m baz. Epi m pa ka, ou konnen m pa ka pale ak li men. Koz pwoblèm men k ap trakase m freo. Nou menm gason tout pwoblèm nou gen e pwoblèm fanm. Nou pa menm gen okenn lòt pwoblèm apre pwoblèm fanm. Ah men si w pa gen pwoblèm fanm, w ap gen pwoblèm yon gason men. Ou pa bay ou pa met sa ladann monchè paske ou konnen. Oh ou pa renmen fanm? Menm premye vòlè e pwoblèm manman w t ap di w gen. Pwoblèm fanm. Non wi monchè m pa bay manman. Men bon m pa panse ansanm avè l. Papa m ta panse ansanm avè l pou m ap travay men. Travay. Ok bon baz bon bon ti bon m esplike w yon bagay. Ou konnen avè m avèk nèg yo nan baz la. Yon lòt pwoblèm toujou? Non sa pa pwoblèm, sa se yon bagay ki pase m antre nèg yo baz yo menn. Bagay ou nan baz la menn, bagay bon ou fè yon bagay la mwen m pat janm pa. Nèg baz anlè yo? Ah bon ou konn nèg yo monchè. Si w konn nèg yo bon ou pat menm penyen menm gade w djed kounya. Ah ou konnen bagay yon fwa wi. Ah monchè menn. Ou konnen m ap pale avèk nèg yo menn de yon bagay ki rive m. Yon patnè m genyen ki di m li rele m kisa l tonbe bay pou m kredi. Epi m ap esplike nèg yo sa menn. Ou konnen yo fè m fache menn. Sitou pou Chelo a menn. Misye bay nève la li menn. Oh! Sa yo di yo fè w fache a? Nèg yo a vle ke pou m resevwa nèg la tandiske menn ou konnen madanm mwen p ap travay menn. E mwen menm k ap travay epi timoun menn. Yo vle pou resevwa moun nan k ap vini an? Se vre m resevwa l. A men se pa ou ki te achte tikè a pou moun nan, ou ka resevwa moun nan monchè. Mèt Sa fèt. Jidomix. Gen lontan m pa wè w papa. Sa fèt. E sa gen menm nan baz la menm? Ah, ou konnen nou poze nou menm. E nou de a se kote nou ye. A la misye tcheke m la. M depi maten m la m ap bwè wi menn. E lòt nèg kote nou ye menm? Lòt nèg yo pa la, men. Sa w fè yon chita avè nou, monchè. Lòt nèg yo pa la, monchè. Ah, m bezwen pale avè l, m bare Chelo, m bare Trasta, Pa nèg yo menm non, papa. La, se yon bagay ou pote, monchè. Bay nèg la chita, monchè. Se pa eseye l ye. Ah, fòk nou pale, monchè. Bon, si w pa ka tande nou, men. Ann pa bay se, paske m gen lontan m pa wè nou. M pa wè nou nan baz la menm, so m pa gen kontwòl nou nèg yo. M pa wè sa k ap fèt menm. Ou konnen gen sa k te pase nou nan baz la menm ki fè w pa twòp. M fèk ap pale a misye la, m ap esplike misye bagay ki te pase. Paske w te la menm, ou pa konprann. Men sa w te gen a nèg yo menm, sa k te pase nan baz la dirèkteman? Ah bon, ou te la, ou te wè lè m te vire m ale a menm. Non, m pa t nan baz. Sa vle di ke. M pa t nan baz la monchè. M pa t la. Ah, ok. Ah, m gen kèk m pa kwaze a nèg yo. Ou konnen m te fache menn, m gen de bagay m pa vanse ansanm avè paske Chelo fè m fache menn. Hey man, monchè on patnè k te rele m papa man, monchè misye frè m li ye man, pli grann mwen man, m pat ka pa jere misye man, wè sa m di w la, so misye ap sot Ayiti man, bon misye te mande m pou l desann lakay mwen, bon ou konnen men nèg fèk fini apèn 4 mwa man, m te di misye monchè m tap byen renmen jere l vre men malerezman m pap kapab paske ou konnen ou poko ap travay anplis ankò man ou fèk vini bagay sa yo man, m te oblije di misye m pap ka jere l. Men kounye a se may m ap mete la pou m rele yon lòt patnè menn pou m fè patnè a jere misye menn. Se tout bagay sa yo m t ap diskite a misye a wi menn. Ou wè sa m di w la menn? Tèt chaje ti blan, Ou wè sa m di w la menn? Se tout bagay sa yo m t ap diskite a misye a. Pa kont m panse ou te ka jwenn chans pou jere nèg la. Si nèg la ap vin Ayiti e peyi a ou konn kòman peyi a ye menn. Sa w wè pou misye la menm? Pa gen aksè menn? M pa ka fè anyen pou misye mèt la. Bon, m p ap travay menn. 4 mwa m gen isi, m pa ka resevwa moun mèt la. Ebyen ok menn, ann fon mache non menn, ann fon mache. Ann vire non menn, ann santi mwen talè a patnè m. Ti nèg m rele la a. Brezil sa yo genlè dwòl mesye. Pou nèg la di m san ke m poko vini. Yo ka di l li mèt tou al jwenn mwen. Tèlman moun kote l ap viv yo dwòl. Bon, sa ka rive, sa ka rive. Jodi a ka pou yo, demen pou yon lòt. Bagay konsa l ye. Jodi a gen dwa pou yo epi demen ka pou yon lòt. Paske patnè a menn, li rele m vizaj l tonbe lakay mwen di l ap vini vre men fòk m gen mwayen pou misye pran. Non, m ka eseye konprann sa. Ey, talè, ann pale de sa menn. Ban m nouvèl Kala non papa. Kala wi. E vre, kote misye vre menn? Chè, ti bout di sa bay pwoblèm. Sa Kala sa papa, kala sa, misye m tande misye gen pwojè la pou l kite zòn nan la patnè menn, pou l ale lòt kote papa. Al pral fè? Ah misye gen pwoblèm avè l? Misye genlè pral kite zòn nan, li di misye te nan zòn sa li pat jwenn travay menn, misye genlè ap kite zòn nan pou l al travay lòt kote monchè. Ah misye ap kite baz pou l al yon lòt kote menn. Ou wè si misye ta rive kote a li ta mande tounen baz. Bon se m ap kale misye lè l tounen. Bon. Oh misye mechan menn. M pa kont misye non kòm se travay menn. Non travay se la libète, yon lòt bagay. Se travay, m pa pwoblèm ak misye menn. M gen dwa konprann misye. Non sa, Men sa pa nan de sa mesye. Pa nan nou di m mesye, m di w misye ap kite zòn sa pou l ale lòt kote l prale a. Pou travay. M kwaze misye k ap pale yon ti dam mesye k ap bay ti dam lan manti, ki di ti dam lan l ap travay, l ap fè ti dam lan vin travay. Pandan se tan nèg la pa menm nan travay non. Ey, piga, piga sa misye, piga pou sa misye ap kite zòn nan non. Se sa menm menm. Pandan se tan mesye m ap chache misye pou m al fè misye jwenn yon travay, pandan se tan l ap bay ti dam lan manti, li pral fè ti dam lan vin travay. Nèg yo blofè Gen plezi, gen plezi. Wè misye, bon asire misye. M gen lontan m pa vin nan baz. Non, m gen lontan m pa vin nan baz, gen plezi. Depi lè m di ti dam nan misye pa nan travay, depi lè sa misye tou gen pwoblèm ansanm avè m, misye tou kite, misye lènmi avè w? Misye tou kite baz monchè. Non, m eseye rele misye, m pa ka jwenn misye, m pa sa k pase. Bon, lè si m pa twò nan baz la la, m pa ta konn kòman lè m wè misye nan lari pou m ta salye l non apa, misye ka fè yo pran m tou menn. Ah. Ban m eseye rele, ban m rele Paul pou m wè. Ban m rele Paul paske misye, nèg yo pa dèyè mwen menm. A men, lè w gen bezwen, ou oblije kòmsi, m p ap di sanwont non, m p ap di sanwont men, w ap fè djèp jiskaske w bon. Monchè, bagay nòmal, bagay nòmal. Plas la klere jodi a menm. Ti Blan, eskize m wi patnè m. Gon ansyen kolòn mwen k rele m la patnè m. Jere, jere misye la. Alo? Alo, Od. Wi, se Adlen. Monchè man, ah, ou bay kòd la long patnè m, sa k ap fèt? Adlen, Adlen, ah monchè. Ah ok, ok, ah wè se mwen, ok, ok baz, ok. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman w ye menm? Ah ou konnen nou poze, nou poze nan peyi moun blan la man, ou konnen m pa tande w man, kòd la vrèman long patnè m. Monchè, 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 bagay yo yon ti jan konplèks la nan menm wi man. Bon, monchè, m ap fè yon pakèt monte desann, yon pakèt demach, m depanse yon pakèt kòb. M resi arive jwenn viza a mwen, ya. Non, ya, m resi jwenn viza a, monchè. M vin gen difikilte la kote pou m desann menm. M tcheke, monchè, m tcheke 2 patnè m deja, m tcheke 2 patnè deja. Nèg yo di m bon, dezole yo pap ka, yo pap kapab, yo pap ka fè anyen pou mwen menm. Kòman nèg la ka fè konn nan lari a menn? Bon ou konnen depi nèg ap bay fi manti menn. E ou pa konn kiyès fi a ye baz. Hein m toujou pè bagay sa yo paske m pa janm vle fè fi enjistis baz. Pito w pale a misye pito baz, wè sa m di w la, pito w pale a misye pou. Wi men se nou tout e zanmi nèg la nou ka bay nèg la yon konsèy mwen m ka pote yon konsèy pou li. Misye pap tande m dayè. Non, an palan de sa menm m pat konn bagay la e kounya m wè avè l. M pat konn bagay la. Ou konnen fòk nou ta wè misye menn pou nou pale avèk misye. M gen kèk tan m pa, m gen kèk tan m pa wè misye menn. M gen kèk tan m pa wè nèg konn. Yo, Kalay! Vin balo menn! Yo, vin balo monchè! Vin pale avè nou pa ka lage nou konsa. Vin balo menn! M pa bay nèg sa yo baz. Kiyès nèg sa yo? Ou pwoblèm avè m? Misye pa misye a malè. M pa gen pwoblèm avè w menn. M pa gen nèg. Bon m rele w wap fè bagay menn. Non monchè m pa bay nèg sa yo baz. A kiyès ou gen pwoblèm la baz? Vin pale ansanm avè nou. Yo vin. Si w ta gen pwoblèm ansanm avè nou vini antre nan baz pou nou pale menn. E move map move menn. M pa bay nèg sa yo baz ankò menn. Gen nèg la m pa bay baz. Pwoblèm nan avè m ou gen pwoblèm avè m? Non, ou pa, m pa ka di m gen pwoblèm avè w menn. Bon m wè wap fè bagay menn. E pa sa monchè. Non monchè. Ou a malè menn sè ke fòk ou pale si w ta gen pwoblèm avè nou e nan baz la w ye fòk ou pale ansanm avè nou. Yo mesye m pa tap vini non mesye. Vini ok vini. Ti blan ou menm avèk ou menm avèk Peter menn nou fòse m mesye map vini. M pa tap vini non frè men. Vini menn. Paske fòk ou pale ansanm avè nou. Anfòm wi. Yo, sa k gen? Nèg yo pale, ou pa ka bay misye respè. Ya kounya m di banm rele w, antanke patnè m, m pa konn kòman w ka jere sa pou mwen, kòman w ka ede m menm. Bon m di w, ou pa gen pwoblèm baz ou mèt ret tèt frèt. Yon sèl bagay, nan moman wap vini wap fè m konnen patnè m, Epi, nan moman ou fin fè m, ou fè m konnen ke w ap vini, m ap resevwa w nòmal. M ap sipòte w annatandan ou jwenn travay, patnè m. Ou konn se ansyen kolòn mwen ye, man. Ba misye respè non papa. Non monchè, depi w nèg egri w ye man. Kòman egri a mesye? Nou mesye nou ansanm mesye, nou baz li ye, nou tout ansanm. E ou menm ki konn sa avèk misye. Se ou menm ki konn sa, misye pa tout nèg ki konn sa. Kòman sa k pase? Ou konprann misye? Esplike nou men sa k gen. Wè nèg yo baz, ou konn chita wap fonksyone avè epi tou nèg yo, nan non sèlman nèg yo gon bagay dè tèt yo pou ou, oswa yo rayi w pa konnen menm. Yo Jilo, sa k gen menm? M pa panse sa non men. M pa kwè misye ap gon bagay non papa. Kote m kwaze misye. Sa bon ti dam manti menn. Misye misye konplis toujou. Kòman manti a? Tem nou mesye, tem nou. Se ansanm nou pran plezi nou, ansanm nou tout. Si w kwaze m nan yon sektè, ou wè m sou mouvman bagay men. Si w pa ka rete, lage w. Non, sa depan menn, paske. Ou bezwen m pou travay bagay menn. Menm lè m t ap ba w moun manti, sa sa regade w menn. Men ou konnen ou pa ka bay fi manti. Non, mwen pa manti. Se kon a m ka defann mwen menn. Kiyès ki Bètchene mòde menn? Non, non, m ka se kon se tout bètchene mòde vrèman vre menn. Men gon seri de manti ou pa bay baz. Tem no, èg la e pat nonm ye m fon bagay wap rele m aprè ou di m sa pa bon men ou pa ka tou rele m devan fanm lan men. Yo, ann pa bay se. Alafen la frè m, m wè malèt, valiz, kote w pral la menm? Bon, mwen menm, e pa fòseman sa misye fè a ki ban m pwoblèm non. Ou konnen m la, m nan sektè a la menn. Afè mouvman travay la menn, li pa fasil pou mwen menn. Tout jan m tcheke menn, m pa konn sa k pase menn. M m pa ka move, man. Kounye a la, m gen yon kouzin mwen São Paulo, man, li rele m pou m al move kote l la pou 700 m ap move. Men m ale, ou konnen. Men, baz, èske bagay yo fasil lòt bò a, men? M byen kontan ke ou ap kite baz la. Yeah, man. E pa pou anyen non, man. Ou konnen, man, nèg isi a, nèg p ap fonksyone, de afè travay. Chè manti. Ki bagay manti sa, man? Yo, m p ap pale avè w non, kite m pale avè w. Poutèt pou fanm la ap kite zòn nan, baz. Ki bagay pou fanm sa, man? Pou fanm la ap kite zòn nan, baz. Bay fanm. E premye fwa nèg ap bay fanm manti, man. Sa se yon dènye fwa nèg pral bay fanm manti. Talè, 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 talè. Ok, èske pou fanm la ap kite l vre? M p ap kite isi a pou fanm. Se pa premye fwa nèg ap bay fanm manti. Sa l te ye, man? M ba yon fanm yon pawòl, man. Yon grenn bagay m te bezwen. M fin fè grenn bagay la, man. Yon nèg vin di m, man. Men alafen, ou reyisi kanmenm. E pa reyisi, mwen, sa misye te fè a, m pa t ka reyisi ankò non, man. M ap ba w manti, kana pa gen plim nan men w non, baz. Ah, men pa m ap kite zòn nan, man. M ap move yon lòt kote, man. An m di n ba mesye. Nou tout la, mesye, se nou sis ki ansanm. Nou sis li ye, man. Nou sis ki nan baz la. Ti rasta pa la, Chilo pa la. M pa rete kwè, m pa menm konn si nèg yo konnen menm, si w ap deplase. Menm m pa t konnen. Ya, m pa di kras nèg la, m jis ap pull up, mwen menm, sa m di w la. M pa gen a kras nèg non. Bon, mesye, jan m wè bagay la, man, ou konnen lè a fin ta, man, m te dwe fè pasaj mwen, men m p ap ka rete. Ah, ben ok, baz, m byen kontan ou pran desizyon an, men m pa avè w non, papa. Ou konnen. Ap tou pale, sa e cho li ye, papa. Yo frè. Gen nèg m pa sou yo, frè. Non, pa, non, pa, fò ba nèg la respè kanmenm, man. Fò ba nèg la respè. Ale, pa respè. Chaje, se nèg yo dwòl, man. Gad se kòman nèg yo ye, man. Nèg chaje, man. Sa k ta di w sa, man? Misye annik trayi Yo, man. Yo, ou pa kap si w wè nèg ap pale an fanm tou, ou pa ka al demanti nèg la nan devan fanm nan non, papa. Li al travay, lè l vin la, vin ak kòb pou fanm nan, kite l travay. Kòman pou fanm nan? Bon, nèg la pa nan ka fanm nan ankò, man. Bon, si misye pa avèk fi a, man. Nèg la di pa fi ankò, man. Bon, ou gentan blaze nèg la deja, man. M gen ti sè tou, man. Ah, ou gentan blaze. Epi ou fè nèg la fache plis ankò, ou di e pou tèt fanm misye ap kite zòn nan ankò. Men mesye, ban m di yon ti bagay, mesye. Sa k di nou misye ap jwenn travay lòt bò a, menm? Non, frè, sa, bagay sa dwòl vre, m pa konnen, man. Bagay sa dwòl, man. Si misye p ap tounen. Ou konnen m p ap janm ka bliye w patnè m, m p ap janm ka lage w nan nenpòt ka sikonstans patnè m. Ou p ap gen pwoblèm man. Tou senpleman, si w bezwen m, m ap voye tout enfòmasyon yo ba ou pa telefòn, zanmi m, epi nan moman kounye a w ap vin èpòt, m ap konn jou a mwen pral rankontre w nòmal patnè m. Pa gen danje, pa gen danje zanmi pa m. Ok. Yeah, ou p ap gen pwoblèm patnè m. M ap voye tout enfòmasyon yo ba ou, adrès epi jou sa m pral chèche w patnè m. Yeah, yeah. Alright. Non, non, p ap gen pwoblèm patnè m, se ansyen kolòn mwen ye man. Ou konprann? Se yon frè man, ok? Ok zanmi pa m, mèsi frè m, mèsi, mèsi anpil. Paske m te gentan rele 2 nèg la, yo te di mwen li pa t ap posib pou yo man. Dakò. Mèsi anpil, mèsi anpil zanmi. Ok, mwen deja premèt ou sa. Dakò, dakò, ya. Anfòm, alright. Yeah. Hey, apa m pa janm tande June? Ban m eseye rele l. Alo? Anfòm wi, sa byen. M anfòm wi, e ou menm? Ah, sa toujou madanm. Eh, ban m di w pitit, ou poko janm jwenn travay toujou? Ah, ki bò sa pitit? Toujou menm, menm jan pitit. Jan w te konnen an. Sa w di la a? Anben, ban m di w, sa w ap oblije fè la menm, w ap oblije chanje vil. Anben, sista, e sèlman sa m te ka di w, sa w wè k ap bon pou ou a, se li pou w fè. Anben, pitit, m toujou la, m toujou nan ti travay la m ap degaje m wi, ou konnen. Enben, oke, kè, m ale, n a pale, oke? Dakò, kòkò. Ah, ou konnen, bon sa m fè menm, peyi fredi, m ap travay men tèt chaje nèt papa. Apre sa, pale m de ou menm menm. Ah, ok, ok, m konprann. Monchè, ou konnen, Brezil nan konsa bagay yo ye menm, ou konprann, lè ou nèg ou p ap travay. Sa va pa? E la m ta kwaze avè w, papa. A gen la menm. Sa anfòm wi? Ebyen ok, tchaw, tchaw. E n ap ale. Ap pase menm. An poze, ba m sa gen la menm. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm wi. Ban m nouvèl ou, sa w regle menm? Konnen m la menm, m p ap travay toujou menm bagay yo baz. W ap pase m nan tenten monchè Ezayi monchè. Bon ou byen fre, ou byen gwo tou, pa son anyen menm. Ah bon konnen madanm ap travay baz. Ou vle di m tout responsablite sou kont li nèt? Men sou kont li. Konnen tout sa m jwenn yo, m pa renmen yo baz. Konprann? Oh, pa gen bagay sa isi non menn. Oh, ou jwenn travay pou di m ou pa renmen l menn. Monchè, m pa renmen yo monchè. Nan peyi etranje ou ye monchè, ou pa Ayiti mèt la. Chak travay m jwenn m pa renmen yo. Ou konprann e sa fè bil yo se li k ap peye yo. Amon ou gen bon fanm lanmò wi baz. Ah, monchè anben. Ou pa ka di m ou lage tout bil, kouran, dlo, tout sou kont li? Tout sou kont li nèt baz. Pou di m ou jwenn, ou pale pran pou di m konsa ou pa renmen yo? Monchè baz, e sa fè ou wè li pa gen respè pou mwen. Djòb biwo bezwen Sa fè l pa gen respè pou mwen, ou konprann? Tèt chaje Ezayi monchè. Ou pa granmoun monchè Ezayi, ou pa ka di m pou jwenn ou pale pran. Si e jwenn ou pa t jwenn, pa gen pwoblèm. M pa renmen yo mèt la, tou konnen. Anben sa k gen frè m, kote m ap, kote m ye a, gen vag la, depoze yon fich men m ap al a chèf la pou ou, m a met may, m a gad si y ap pran anndan. Men m pa konn si w ap renmen l tou, kòm ou di ou jwenn e ou pa renmen l. Sa ka rive yo pran ou pa renmen l tou, ou fè Non, kounya la, tou konprann, pou gen respè devan fanm, ou menm menm fòk ou ap travay, enben m ap oblije sèt, men sèt fwa si, tou konprann? Non, ou tou konn sa, ou tou konn sa, fanm lan p ap tèlman gen respè pou ou a 100 pou 100 vre. Non, m pa gen pwoblèm paske. Ou met may ou deyò, ou oblije gen kèk ti rouman lan kay la, ou ka defann ou kanmenm, monchè, ou pa ka ale responsablite sou fanm lan nèt. M dakò, m dakò, m dakò. Paske men respè a se sa li ye. Ou konprann? W ap travay, madanm ap travay pou pwoblèm yo ka rezoud, ou konprann? Paske ap toujou gen pwoblèm men nan kay lan. Ou wè, men m kontan sa ye menm, men Ezayi ou fòkè, ou pa gade moun jan nou prale pran non. Kòm ou di w ap lage yon CV kote w ye a pou mwen, m pa gen pwoblèm baz, m ap tann, ou konprann? Non, m ap tcheke sa, m ap fè sa pou ou. Kòm ou menm, e pa tout travay ou renmen, ou ka nan di m ou jwenn e ou pa renmen sa, ka rive ou pa renmen kote m ye a tou. Kòm e travay biwo gen dwa bezwen tou. Non, ou konnen. E pa sa sèlman, ou konn Ayisyen, tout Ayisyen konplekse. A di, men lè nèg la veye men nan peyi etranje, e pa tout djòb men l ap bat pou l fè. Men pou ka gen respè devan fanm nan, jan m sot di w lan, w ap oblije pran sa ou jwenn. Ou konprann sa m ap di w lan menm? Bon, ok, pa gen chou non menn. M p ap tèlman rete non, m pral kot ti mesye yo pi devan la, ou p ap fè anyen la. E pa ti mesye anba yo? Wè, Peter ap fè gens, nèg yo lòt bò a la. M pa gen pwoblèm non. Ann priye non. Ay, pa gen chou non la. Ou pa konn kot tan sa prale menm. Men timoun yo anba patnè, epi yo di m gon bagay tou timoun ap pede jete timoun. Te piti. Enben, timoun fè pitit Ayiti wi atè. Timoun fè pitit Ayiti. Prale mizè mèt la, se konsa mizè a prale. Ey, mesye banm di n, depi maten n chita la, nou te di n al nan, pou n al nan yon bar, pou n al pran yon de twa byè, nou te di a bon n poze n al pito yo di n pa fè sa, men jodi dimanch mesye. Sa m di w la, e lòt nèg yo, depi semèn pase m pa janm wè yo. M p ap ba w manti, m ba w yon goud menn. Ah, m gen kòb monchè, m te ka ale, m te, oh. Gade, w ap mennen m bwè monchè, pa gen pwoblèm, m ka ba w. Dat m di sa nenpòt 4 fwa la deja mesye nou pa di anyen. Wè misye nan telefòn li chita li menm li p ap di anyen. Sa tande kraze m, li pa janm dòmi nan nwit non. Pwoblèm. Pa janm dòmi nan nwit konpè. Mesye mwen pa nan sa, nou kite sa. Nou pa konn nou fèt Wilson ankò mesye. Mwen nou pa janm pale de misye nan baz la ankò depi lè misye ale. Wi, e ou konn ap pale a misye pi souvan menn. Ban nouvèl misye non. M pa pran nouvèl misye tou non. Oh. Ou konn nèg la nan viv ansanm avè m, m pa pran nouvèl misye non, misye pa rele m. Non paske depi lè m te pale a misye m wè. Misye te ale nan jodi, m kwè apre 2 ou 3 jou apre bagay sa yo, misye te ban m pri menn. Misye te ban m pri, misye te di m li rive an byen bagay sa yo. Misye menm di m l ap degaje l kounya menn, misye nan yon ti bras la tou piti l ap degaje l. Men apre sa ou konn telefòn mwen vin pa bon menn, m vin pa tande misye ankò menn, m pa konnen menn. M pa tande misye menm. Men misye ap degaje l menn, m si misye toujou ladan ankò. Se vre sa l ap byen pase, kite l al ba fanm manti anba toujou. Nou tounen nan bagay sa toujou menn. Oblije monchè. Ou pap gen moun non menn. Nèg la fè gwo dyèl avè w pou bagay sa menn. Nèg la menm kite vil la poutèt pou bagay sa ou tounen ladan ankò menn. Nèg sa yo pap janm ka byen non ava. Oh monchè. Nèg sa yo pap janm ka byen. Ey koute m al blaze nèg la tou monchè. M pat konn sa nèg la tap di monchè. M jwenn nèg la ap pale m pa konn sa nèg la tap di. Oh. Ese chèf yo. Mwen m pa dakò respè non fòkò ye wi. Ah, wa di sa monchè, e blood nou ye monchè. Ou pa ka di wa bon respè. Depi sou sa w te fè nan baz la, ou k fè Chelo pa vin nan baz wi. Ah, Chelo. An palan de sa, kot Chelo ak Lodson. Non, e misye k fè Chelo pa vin nan baz wi. E pa mwen k fè Chelo a, men Chelo e zanmi m li ye. Si Non, pa rapò de sa w te di a k fè Chelo pa vin. Tande, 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 banm di w, banm di w. Kòmsi mwen pa sa manke, kòmsi mwen manke yon veteran la. Non, manke nenpòt de, mande Claudeson ap chele w la. Nèg yo pa t konn istwa ak Claudeson nan non. Pale avèk nèg yo monchè. Sa tou kite la mesye. 22, 22. Sa bon. Sa bon patnè m, sa bon. M pap ba w manti men m bezwen desann anba pou m al, pou m al, pou m al frape gòg wi frè paske. Mwen e lajan m poko genyen la patnè m. Tèt chaje, tèt chaje. Li mèt pa Sendomeng m ap pase m al Ayiti. E apre sa menm, di m non menn. E kòman, e mesye Oga yo menm, kòman nèg yo ap bouje devan menm? A ou konnen nèg yo gen moulen anba, nèg yo ap bwè gòg yo ou konnen. Ayiti pa gen anyen, pa gen anyen pou moun fè. Tout jèn gason leve anba, se gòg mwen bwè. Lè m ta anba mwen menm se gòg mwen m bwè. Ou konn kòman bagay yo ye. Pa gen anba. Men yo di m anba vin gate kounya. Fò nèg yo fè yon jan pou yo ta jere may yo anba menn. Paske gen plizyè nèg ki pèdi anba menn, yo di m. M atann jan patnè a mouri menn, kòmsi t on patnè sa rele ankò a, patnè nan rakèt la menn, yo di m misye yon bagay li bwè nan men moun menn, Wanik menn, so sa fòkè menn. Bon, bon, ou konn gen do pa gen bagay konsa. Yeah menn, so pa t gen bagay sa nan zòn nan vin gate menn. Jan m ap tande bagay sa yo fèt anba la monchè, sa fè tris menn, bagay zòn nan pa t konsa menn. Tèt chaje, tèt chaje. Si se e moun ki vini k ap fè kòmsi ki vin ap met fè yon seri de krim nan zòn nan menn. Prefere yo met cho pou yo desitire moun sa yo nan zòn nan. Non, fò nèg yo jere sa menn. Paske zòn, nèg yo pap vin gate zòn nan pa nou menn. Se yon ti zòn ki tèlman dous menn. Chaje menn. Moun dòmi kote w vle, manje nan men moun ou vle, bwè nan men moun ou vle, so pa gen pwòl bay ba moun pwazon, fè sa se pa t gen bagay sa menn. Bon mwen m vwayaje, e kè m pran m, e kè m pran m vin viv Brezil paske mwen lakay mwen m te pi alèz. So, kounya la nèg yo pa ka vle vin kraze zòn nan nan men moun, nan men moun menn. Li pa bon menn. E vin jwenn ankò gade jan bagay e lòt e tantann nan pase la sou mèt la sa vrèman monchè sa tris menn wè sa m di w la menn sa moutre w kòmsi e gidon ki te gen lontan kòmsi se pa li ki gen ankò wè sa m di w la sa vle di byen ke kòmsi nèg ki tan ansyen yo vwayaje bagay sa yo se vre men ann di. Ey! Chita monchè, fòk nou pran istwa sa. Gen fò moun ki pale paske afè bagay Claudeson nan. Se afè bagay Claudeson nan. Vwala mwen menm ki pa konnen menm, m kwaze a nèg yo, m chita, m rive nan baz la dèyè, de m pa jwenn nou la, m konnen dèyè m ap jwenn nou. M rive dèyè m tcheke nou. M poze m kwa m kwè m te kwaze 2 nèg sa yo. Non, 2 nèg sa yo vin jwenn mwen. Lè nou 2 te chita nan baz la n t ap pale, yo te vle vini. Yo, pandan m pase nan baz la, m jwenn 2 nèg sa yo chita. Pandan n ap pale a nèg yo konsa, ba w, lè m ap mande nèg yo pou Claudeson. Epi apèn n ap pale konsa, misye vin ap pase malèt li, malèt li nan men l, valiz lo do l, ap dekwat. An misye kite vil la mesye. Oh, oh, lè m rele misye menm. Epi, sa poko janm rive monchè. Misye di m kite vil la menn, petèt misye blaze l devan yon fanm menn. An bay fanm, bay sa n t ap pale a, misye te bay fanm nan men travay, yon bagay konsa. Misye toujou vle blaze nèg devan fanm vre a. Men, non misye defo, misye ale di. Misye te renmen fanm nan? Non, se te yon, non, se te yon istwa ke misye t ap chache travay pou yon lòt fanm. Ban m pale a misye, ban m pale a misye poko. Èske ou te nan fanm la, èske ou renmen fanm nan? Pandan n ap pale konsa, ann pa, nou pa mande pou ki rezon. Men pou sa m mande w la lavi. Fò n pou konn pou ki rezon an mesye. Bon, men menm nèg la pa nan travay, nèg la e patnè m li ye. M konn nèg la pa nan travay men m jwenn yon djòb pou nèg la. M al di nèg la sa. Pandan m al m pran wout la m al lakay misye menn. M jwenn misye kanpe devan pòt lakay li ap pale. Antouka m pa konn sa l ap di. Se travay, travay se libète. M pa ret sou nèg la. M di nèg la, m di nèg la m jwenn yon djòb pou li. Epi misye menm ki panse sa m di l la, l twouve l trè mal. Epi li santi l vekse? Yeah, li santi l fache. Non, e pa plis santi l vekse. Ay, misye ap pale a ti dam nan menn. Ay, misye te ba ti dam nan manti. Di e dezyèm chèf li nan travay la. M te konn istwa sa. Li nan travay la dezyèm chèf. Sa ka rive, sa ka rive jan, jan, jan. Nèg la fin pale avèk ti dam nan. Ou ta rele nèg la apa menn. E jan Jino di l la. Jino pa gen respè pou moun menm mèt la. Wa kal nan figi nèg la. Yo, lè nou pa nèg sa yo, nou pa nèg sa yo, e ou la, ou la, fè nèg sa pa goumen lòt fwa monchè. Nou pa di kite baz la. Baz la, de nèg ki manke la, Chelo, Claude. Ame, ame, e nèg k ap trayi lòt, ni misye tou wi. Ni misye tou pase, gon patnè Ayiti ki rele misye ki di li te gen randevou avè l, l ap vin lakay li, li fin asepte. Nan aprè, kounye a li vin blo nèg la, li di p ap kapab ankò, e lè viza nèg la tonbe, tout bagay nèg la pral achte pou li di misye l ap vini. Pou resevwa l lakay li te gentan di wi kounye a misye depèswade l di non. E mezi w madanm ou k lakay la pitit ou k gen chanm ki vid. Ah monchè. Ay enjistis yo ye yo ipokrit. Ay ou te gentan di nèg la w ap resevwa l. Kounye a w pa ka di konsa oh la e bay Brezil sesi sela. Mèt la pwomès se dèt. Konprann pwomès se dèt. Men ok ki pwoblèm li ye? Ki pwoblèm li ye? Nèg la e patnè w li ye ban m pwoblèm nan. Bon m gen dwa pa ka resevwa l lakay mwen koz m gen dwa pa gen espas. Non gen chanm e bon e patnè a te di m gen chanm ki vid lakay. Men si gen chanm ki vid baz men sa pa vle di pou m pran moun la fò m bay moun nan manje menn m ap peye bil dlo kouran. Men kounya èske m ka resevwa tout bil sa yo menn? Sa pa anyen baz jès on moun li ye e pa toutan nèg la ap rete sou kont ou menn. Se nèg la e nan peyi etranje la aktyèlman nèg la ka jwenn yon travay li ka sipòte w tou. Menm si E pa toutan nèg la ap rete sou kont ou baz. Men m gen madanm a timoun. Pwomès se dèt. Ou ye pa mantò non, sa Ezayi di, se verite li ye, paske ou te konn ap pale a nèg la, te konn ap pale avè w, te konn ap di w ap resevwa l. Mesye, bagay yo pa konsa. M pa ka di nèg la vini epi gen de bezwen m pa ka reponn ansanm avè yo pou li. Mesye, pa sot n ap pale, n ap kont nèg la pou sa, mesye. Moun Ayiti sa yo gen yon pwoblèm, mesye. Lè nèg la vin sot Ayiti konsa, mezi siwo ki gen nan mache, achte tout, yo konnen nèg la. Tande, tande, tande. Mesye, an nou kite sa, mesye, paske baz la la ki ta eme konplè la. Konprann? E mesye, n ap fè plis, plis Mesye, mesye, nou konnen bagay Chilo a, fòk nou bay Jino, e Claudson pa la. E fòk nou fè yon jan pou nou wè si Chilo ka tounen nan baz la mesye. Ou pral pale avè l. Nou pral pale a Chilo, nou pral pale a Chilo, men ou te gate san Chilo tou, ou te fè Chilo fache. Sa Chilo te gen rezon li baz. San Chilo cho tou mesye, fòk nou konn sa. Non, men a te gen rezon. E pa yon nèg renmen tande nou. Mesye, ann pa nan de sa mesye, ann kite bagay sa. Kòm nou sot di afè bagay Chilo a menn, afè bagay Chilo a, nèg la pi gran pase n, fò nèg la nan baz la menn. Tan n ap pale avè l, nou di pou nou al kote l pou n pale avè l. Ann tou fè sa kounye a la. Men n ap kraze baz. Ann tou ale. Men n ap wè mesye. Mesye lakay li a. Fò m ale kanmenm. Nèg yo funny isi a wi. Fò m ale. Men genlè Ezayi pa sou ale non. Ezayi. M sou ale, m sou ale. Ann ale monchè. Ah, tèt chaje. Tout nèt ap deplase. Ann ale monchè, tout nèg ap deplase monchè. Wi. Monchè, m sou ale. Yeah, men ann di kòmsi nan sa k ap vini yo omwen nou ta fè sanblan menm jan a lòt yo, men nou wè sa m di w la, men. Ou konn kòman tout gwo tèt ki te gen gidon yo men, tout sanse vwayaje, sa k genyen yo pa ka, jan moun ta di sa yo pa ka pote boure a yon seri de bagay. Men gon jan moun yo ka jere sa men si se moun e deyò ki pwoblèm lan met cho pou yo fon jan fè moun yo sot nan zòn nan pou zòn nan ka trankil jan l te ye a men paske moun pa ka pèdi nan zòn konsa men. Fò w te ka jere sa men fò w te ka jere sa men sa vle di se konsa pou fè bagay la. Gade yon bèl ti fanm k ap vini la sa. Gèèt! Jan m bezwen manzè menn, chak jou m wè manzè pase m ap rele manzè, manzè ap fè sil sou mwen wi menn. Yo, jodi a la fò w rive sou li menn. Non m pral, fò m fon jan m pale a manzè wi menn. E pa jwe menn. M ap fon jan m pale a manzè, m ap fon jan m pral rele manzè wi menn. Yo, fò w rele l menn. M pral fon jan m rele manzè la pou m wè si jodi a la si l p ap vin jwenn mwen monchè, pase m p ap ba w manti m p ap ka gade manzè chak jou ap pase nan je m konsa non. Yo pou kase zèl ba l fini an papa. Non men ou fou jodi a la sa k genyen fò m konnen l monchè, ou fou monchè non. Jan sa k genyen fò m konnen paske manzè menm pa Manzè klere menm. Depi m wè manzè m gen pwoblèm mèt la m pap ba w depi manzè pase sèlman tout plim sou do m leve. Kisa ou gentan damou papa? Oh damou e rens monchè bon m di w monchè fanm nan m renmen fanm nan anpil mwen. Tèt chaje. Sa men fanm nan ap vini degaje w papa. Bèl timoun pale w silteplè. Mwen menm? De kiyès ki dwe ap pale la? Wè cheri e ou menm avan m ap pale. M pale w silteplè on minit. On minit sèlman. Fè m plèzi. Jis on minit. Men kisa pou nou fè m? Ak ki rezon pou m vin kote nou? Chak kou m ap pase la, nou pa fè anyen la. De boutèy byè ki devan nou. Yeah, m pap ba w manti cheri. A chak fwa w pase la, se kòmsi tout plim sou do m kanpe menn. M pa konn sa pou m fè menn. Anplis ou toujou ap meprize m bagay sa yo. M panse se imen parèy mwen w ye so ou ka konprann sa menn. Alò, si yon moun rele w, si l pa gen pou l ba w, sèke li gen pou l di w. M panse w ka konprann sa. Ou kanpe pale yon moun, se pa yon pwoblèm. M panse w ka tande m. Kòman nou ta vle konprann, depi Ayiti, m fin fè etid mwen, hein, m tèmine, m fè fakilte, epi ankò manman m redi l voye m la, epi m ta vin chita la ap bwè byè ansanm avè nou chak jou? Poukisa nou t ap pran m la menm? Depi Ayiti ou fè fakilte, ki bò? Fò moun nan pa pale li te konn vann Ayiti pou l te fè fakilte. Il n'y a pas de sot métier. Anh, on n'est pas. Wè isi a, ni iletre ni save, tout menm kote, alaba. Tchomeko Doublaz.